preratif, se ke w rete vivan. Donk, se t on bagay. Esansyèl. Wi, se lesansyèl. Donk, li te panikan lè n gade sa e kowonaviris la ap fè. E nan mond mizikal kote n ap fonksyone an, se te youn nan bagay ki te kreye plis panik. Tankou montre ke nou pral viv yon moman kote tout moun t ap mande kisa l pral ye. Èske mizik ap disparèt? Èske djaz yo ap kontinye egziste? Tou sa, se te gran kesyon ki t ap poze lè nou te fè fas avèk pandemi sa. Bon, Dieu merci, gras a Facebook, YouTube, sètadi teknoloji an te pèmèt ke nou rete konekte avèk fanatik nou, ou konprann? E ki vin bay sa a k ou wè ki mete djaz yo an valè, ki mete atis yo si w ta vle an valè, afè live, e live an konfinman an, tankou pandan yon djaz, pandan tout moun lakay yo, men nou ka pote sa mizik konn fè avèk fanatik nou, ou konprann? E ki vin bay. Mwen pale Maes? Wi, donk m t ap di ke egzakteman, donk, e akoz de teknoloji a, li vin pèmèt nou rete konekte avèk fanatik nou, nou pote soulajman pou yo nan moman difisil ke y ap travèse. Wè. E donk, on fwa, e nan moman sa, pandan 3 dènye mwa sa yo, donk ou reflechi on fwa ke mizik lan oubyen biznis mizik konpa a, li kapab disparèt, Maestro? Ou panse konsa? Bon, m pa panse ke mizik ap disparèt, men m panse ke mizik, sètadi fason ke nou menm nou egziste an ka modifye. Erezman, paske nou konnen nou te depann esansyèlman de bal, danse kole, e avèk pandemi sa a, ou pa ka kole sou moun, moun pa ka reyini, grann foul pa ka reyini, eskize, men otomatikman, li mete on gwo pwen, li mete on gwo pwen dentèwogasyon sou ni klèb, ni djaz, e ni pwomotè. Donk, ou panse ke donk fò nou, jodi an, tout moun ki nan milye a, se pa de Nu Look. Donk, ta dwe gen ti ajisteman ki fèt pou nou wè dans quelle mesure, donk, nou kapab ale nan 3, 4 lòt mwa k ap vini ankò? Jiskaske yo jwenn yon vaksen. Paske nòmalman, ban m di w Dadou, e toutan yo poko jwenn yon solisyon a pwoblèm sa a, moun p ap vle sòti, moun p ap vle kole sou moun ankò. E ki nòmal. E nou menm nou depann de la grande foule. Nou reyini moun. E m pa panse ke li safe, menm pou nou menm tou. E pou n ap envite fanatik nou, de moun k ap sipòte nou, ki ap konsome nou, e pou n ap reyini nan yon sal ki fèmen, konsa viris la ap pwopaje kòmsi. Non, m panse ke pandan mwa sa yo k ap vini la, se yon gwo pwen dentèwogasyon pou endistri pa nou an. Ok. Men ki nouvèl estrateji Nu Look an swa, e ke Nu Look genyen pou 3, 4 mwa oubyen fen dane sa a? Bon, e n ap, nan yon premye tan, se fè sa ke nou renmen fè, se konpoze mizik, rete nan studio, fè mizik, epi yon lè konsa, si nan mezi ke sa pa deranje, si posib, rete konekte avèk fanatik nou, pou de pèfòmans ki se Nu Look, oubyen defwa kanmenm Arly et La Rivière, kòmsi avèk pyano, de bagay ki diferan, paske fò de yon bagay pou fanatik. Alò sa, ou vle di ke ou pa bliye kibòd ou, resamman nan dènye chofè a, ou pran kibòd ou, ou anvayi lemond, e sa pale anpil. Di m maestro, cho kibòd sa ou te bay dimanch dènye, avan n antre nan tout sijè sa yo, èske se te bagay prepare ke l te ye? Sa te nan repetisyon? Non, sa pa nan repetisyon. Sa se feeling k ap travèse. Men menm, mwen fò m di w ke m gen yon ekip, m tèlman satisfè de li. Pa egzanp, m gen J-Kids k ap jwe kibòd. E misye tèlman ap fè djòb li byen ke m pa renmen al sou kibòd la ankò. Ou konprann? Ok. M pas li, e pou l fè sa l ap fè paske l ap fè l byen. Men lotrejou, bon, feeling nan te, sètadi nou te kontan, fanatik yo kontan, e feedback ke tout moun yo t ap byen fete. E nou menm tou, e Nu Look, pandan n ap jwe mizik la, bon, m te di, a, ban m bay moun yo yon ti bagay anplis, paske pa bliye se vizyèl nou te ye, n ap bay moun yo plezi. Donk nou te di, a, nou bay moun yo yon ti kibòd. M pase sou kibòd la, m fè yon ti solo, epi se tou. Ok. Men sa te trè bèl, onètman, e l fè pati de show ke ou te remèt lan, e sa rantre tou e nan konplete de bèl pèfòmans live e dimanch dènye e ki fè pale anpil, ke n ap vin ladann. Nou prale rapidman, on di ke Nu Look jodi an, e a nenpòt kèl lè, e n ap prale dwat e sou kesyon an, ou kapab jwenn yon album Nu Look pliske jodi a w gen tan nan men w? Bon, m pa pral fè yon album Nu Look paske nou jiskaprezan nou gen yon album k ap byen mache. Nou gen yon album ki gen de mizik ki, si w ta vle, jiskaprezan k ap fè lòbèy nan endistri, nan mache pa nou. Lè w ap pale de Cauchemar, Pa Anmède m, e nou gen yon bann mizik ki poko eksplwate. Lè w gade Ton Opinion Mon Choix, w ap gade Cœur ouvert, e À cœur ouvert, e se yon mizik ke yo renmen anpil, men m te vle di Cœur blessé. Tout se de mizik k ap kòmsi ki ta pral eklate e anpil moun ap konsome yo, ap konsome yo pandan yo lakay yo. E m pa vle pou al kouri bay moun yon lòt pwodiksyon ankò epi pou fè moun yo kòmsi pou yo twouble nan sa ke y ap konsome la nan minit la. Men m konnen mwen menm e m ap travay nan estidyo, m ap travay, m ap fè mizik. Donk m konfine men m ap fè mizik men se sa m renmen fè. Alò, sa w plis renmen fè a se fè mizik? Wi, li yonn nan yo. Sa yon bòn repons, paske yo ka anpil, men sa, mizik se yonn nan yo. Pami, si n ap mete mizik pami tout sa w renmen fè, mizik premye, dezyèm, twazyèm? Li wo wi, li wo. Ok, li wo, li wo. Avèk nenpòt moun ki premye a, paske mizik la. A yon repons, sa yon repons politisyen. M dakò. Serye non, men mizik ede ni nan kè kontan, ni nan lapenn. Ok. Ou konn tèlman kontan, se yon mizik ki ede w pou w kontinye fete. E ou ka ap kriye twòp, travèse yon moman ki difisil, epi se yon mizik w al tande e ki ede w nan moman sa. Donk mizik toujou right there, kòmsi. Ki toujou la. Anlè nèt up. Ok, anlè nèt, enteresan. Anfèt, se trè byen. E o nivo de satisfaksyon, mizisyen, koneksyon, e mizisyen Nu Look, nou te wè nou avan yè, kòman sa ye? Kòman va e vyen an ye? Nou rete konekte, se youn nan bagay ki enpòtan, e sa vin fè w santi, e plis ke jamè fò w rete soude. Nou te toujou soude, men la, nou gade lavi tèlman presye, an yon fraksyon de segonn, nou pèdi tout bagay. Donk, e sa montre ke lè w konn yon moun, lè w gen yon moun ou pataje anpil bagay avè l, enben fò ou menm w apresye sa o maksimòm. M panse pandemi sa a, li fè tout, se pa sèl Nu Look, m panse ke li fè tout moun vin pi pre, li fè nou wè ke lavi a pa anyen, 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 yon pakèt bagay, fò nou sispann ba yo enpòtans, paske se pase n ap pase. Wè, se sa, se vrè, e se vrè, donk, e sa li trè enpòtan. Men si nou ale, djaz lan repete maestro, menm yon fwa pa semèn, kòman nou fè sa? Djaz ou t ap gade la a dimanch la pa repete. Li pa repete non. Paske non sèlman, se pa ke nou pa gen volonte pou nou te repete. Se sof ke kounya la, m panse gen de plas de repetisyon ki kòmanse ouvè e ki ka fè de djaz plizoumwen ka repete. Men avan, yo pa t dakò kòmsi 10, 15 moun reyini yon sèl kote. Se vrè. E pou nou al fè de seyans de repetisyon. Dayè plas e kote w ka al repete yo menm tout te fèmen. Wè, wè. Donk li pa t twò bagay, men kanmenm te gen de seyans de, te gen kèk repetisyon ki te fèt. Nou pa gen repetisyon menm non men. Se nèg yo jis sou sa. Pwofesyonèl. Nèg yo renmen djaz yo, nèg yo t anvi jwe men nèg yo ouvè moun akon. Se byen. Dayè nèg yo gen mizik pou yo jwe tou. Ok. Men nou ka konsa, maestro, tout moun lakay, 2, 3 mwa Nu Look pa pèfòme, e gen de kesyon ke mwen genyen, e kòman ou menm kòm band leader, e mèt djaz, kòman ou jere mizisyen w yo? Bon, gen de bagay ki yon ti jan prive, men bon, m pa fèmen zye sou ekip la. Se sa sèlman m ka di avè w, li te enpòtan pou nou rete konekte. Donk nou pa fèmen zye sou ekip la. Nou pa fèmen zye sou yo, donk se sè ke tout moun ap fonksyone, gen mwayen pou bagay. Ok, e se enpòtan. Ann gade, e Maestro, semèn sa a, e gen des atak dirèk ki fèt, e se sè ke w tande l, paske kesyon Nu Look, zòrèy ou nan tout radyo, nou tande tout cho, gen des enfòmasyon ki genyen, e nou prale dwat nan sa n ap di la jodi an, piske nou p ap kenbe w twòp e sou videyo an. Gracia Delva rive kareman, li ka, misye poze des kesyon, li di ke cho, dènye pèfòmans live Nu Look lan, li gen view, men se pat gen cho. Sa, kijan w konprann kesyon sa? Sa m wè l fè w bwè dlo, bon gòje toujou pou w ka pi alèz. Pran bagay, pran bagay, pran bagay. Paske m konnen sa, li chofe kè, bagay chofe motè m ap ba w la. Ann ale. Bon, premyèman m pral di w ke E m pa ta pral reponn Gracia. Paske se toujou nou konn Gracia se konsa l ye. Donk depi yon bagay cho, cho, cho l foure kò l ladan l. Sa vle di ke Arly an cho. Ah. E sa w di la, Maes? Ah monchè Gracia, bon Gracia ap gade n la monchè. E chèche l ap chèche? Ou gentan konprann. Anben, m pral rele Gracia pou m konn si Gracia se yon chèchè. Men cho, men cho ki cho. Bon, fò n te kite ti pati imou sa. Donk, ban m di nou ke nou menm, yonn nan bagay m vle moun yo konnen, gen fè cho, epi gen te vin pèfòme, trete vizyèl la. Ok. Paske si se pou cho, m di sa deja, tout moun konnen lè nou ka fè cho kisa n fè. Ok. Gen moun ki, tout moun ki la, e gen yo sonje, e anpil li disponib tou sou YouTube, On New Look nan Amazura, nou wè lè Nu Look ap fè cho. Se bagay 5 an w ap pale la, bagay 5 an wi. Depi 2015, w ap pale Nu Look Klass lan? Pase, kiyès? Nu Look Klass w ap pale? Wi, se te Nu Look. Ou pa pase trè sou bagay sa, maestro? Bagay sa fini, monchè. Non, se pa trè, non, non, n ap pale, nou pa menm mansyone djaz ou t ap jwe avè l la. Ok. Nou di ke si n ap pale de show, lè n ap fè show, ou gen Nu Look Amazura, se yon referans. Nou gen Nu Look Konpa Festival, plizyè konpa festival kote n te parèt avèk yon pakèt dife, tou sa, e se te yonn nan yo. Gon lè nou parèt nan konpa festival ankò avèk vyolon, tou sa. Gon dènye fwa w pase la, w te parèt an meksiken. Bagay sa te fè anpil mal. E nan afè cho, lè n ap fè cho, nou fè cho, nou konn kisa ki rele repa. Ou konprann sa m di w la? Nou pa di ke, e, kòmsi bagay la deranje nan yon pwen ke tout moun tounen ekspè, tankou m te di lotrejou, y ap pale de cho, cho, cho. Non, se te yon pèfòmans ki te byen kalkile. Nu Look te vin jwe avèk bon ekleraj, epi repètwa Nu Look lan te fè moun plezi. Se sa. Playing lan te bon, e vizyèl la te bon, sètadi limyè yo te anfòm, ekip randevou a te byen jere, kòmsi te pèmèt nou wè tout bagay san moun pa te dekonekte. Se vre. E Smithy te fè yon perfect job, tankou tout moun yo t ap gade sa k ap fèt sou sèn, yo te di kèt men, bagay la te gen yon lòt nivo. Men, èske l te gen yon show? Yon show se pran, se mete de eleman ki pa te dwe la, men tout sa w ap gade la, e an tèm de pèfòmans, de mizik, de sa se de, si nou te fè du Nu Look. Ou konprann sa m di w la? Donk nou pa fè lòt bagay. Donk si w ap pral pale m de show, bagay, mwen menm tout moun konnen lè m ap fè show kisa m fè, kòmsi kèt men gen ba yo la, listwa kòmsi nou pa bliye, e menm lè n ta bliye, e nou ka montre. Istwa rapòte nou. Pou nou wè bagay, non, m pa vle. Alò, Gracia, sa fè m di w ke Gracia, E pwoblèm nan, sa ki te, sa k pi enpòtan se li misye eseye banalize de views, tankou view a, kisa li vle di pou makèt pa nou an? Se montre ke nou vreman rive sou yon pakèt moun. Pandemi an pèmèt ke nou rive sou de moun ki pa t nesesèman de moun ki ta pral chita tande yon, gade yon pèfòmans konpa dirèk. Ok. Kounye a la, èske moun sa yo ap kontinye sa? Ap kontinye fè sa. Ofri djaz konpa yo tan yo pou views yo. Kounye a se sou sa pou n travay. Se sou sa pou n eseye ofri moun yo de espektak pou enterese moun yo chita, branche lè yon djaz ap jwe. Paske siksè an se pa Nu Look. Sa se pa Nu Look, se pa Arly Larivière li ye. Se HMI la ki fè 1 milyon view. Paske la, 1 milyon view nan mwen de 48 è, nan mwen de 72 è, se pa Nu Look sèlman oubyen fanatik Nu Look sèlman ki t ap gade. Se melomàn, se moun ki apresye ki t ap gade. Donk, kisa sa vle di pou nou? Èske sa vle di ke de lòt gwo sponsor, de lòt gwo kòmandit, kòmsi moun p ap ka itilize chanèl sa a, oubyen p ap ka itilize nou menm pou pwomote pwodui pa yo? Se la pou n al avè l. Se la pou n al avè l. Èske sa pa ta vle di ke makèt konpa dirèk la ka chanje avèk mond virtyèl la? Se la pou n ale. Se pa eseye di ke, a monchè, te gen views, pa t gen sesi. Non, mesye. Lè nou fè sa, m pa vle di mo an, men nou pa aji byen. Paske nou pa, se sèl pèp, lè li fè yon bagay, epi nou, yo menm ankò yo eseye retire valè l. 1 milyon view vle di yon pakèt bagay. Ok, se pa afè Nu Look pou n gade, se pou n gade ke se endistri pa nou an, se kilti pa nou an. Se li menm k ap avanse. Paske mwen menm la kounye a la, mwen menm m swete wè T-Vice ka pral fèt la, fè milyon view pa l la. By the way, fò n sipòte koz sa, lopital Fermat, fò n sipòte T-Vice. E Ti Linèt, fò l ta fè milyon view pa l la nan vandredi. Ou konprann? E nou gen Shabba tou ki pral sòti avèk ekip. Fò l ta fè milyon view pa l la. Nou konnen gen Sweet Micky k ap pral jwe le 31, fò l ta fè milyon view pa l la. Klass k ap jwe 31 tou, ta sipoze fè milyon view pa l la. E la m t ap tann ou wi. Fò, non men fò Klass fè l. Alò sa vle di ke view an, milyon view sa maestro, la mentnan, èske sa se yon defi li ye pou tout sa k ap vini yo? Se pa yon defi, okontrè, se yon swè. Se yon swè, kòmsi. E si yo pa ateri? Nou, kòman? E si yo pa rive ateri? Pa egzanp, w ap mete, w al rale Ti Linèt, ou mete l nan yon milyon, c'est sûr que Klass ap ba nou l, T-Vice ka ba nou l, Micky ka ba nou l, nou mete Linèt nan bagay sa a? Pa fè sa maestro. Pa fè sa, Linèt fè bèl mizik. Kisa k bay view? Se mizik a siksè. Linèt fè bèl mizik. Ou rale l twò wo. Ou pa ka mete l nan etaj sa wo anpil maestro. Bon, e kite m di w, se sa k fè biznis sa, defwa fò nou ouvè pòt pou lòt moun k ap vini dèyè. M dakò. Si nou pa fè sa, e n ap rive yon kote nou fini. Ou konprann? Donk, la, sa bagay lan ye, se eseye fè yon feso dèyè sa k ap fèt yo, pou ke nou menm nou enterese lòt moun yo. Pa egzanp, lè w kòmanse ap fè makèt pa w la, w ap gade chak djaz ap monte ap fè 1, 2, 3, 4 milyon view nan 2 jou, nan 1 jou. Poukisa li pa ka fèt nan 1 jou? Lè Nu Look fin jwe a, Nu Look fin jwe a 762 mil view wi. Wi, se vrè. Se vrè. Donk, lè w kòmanse fè sa, kòmsi ka gen, T-Mobile gen dwa di, waw, ok, ban m enterè, makèt sa enterese m. Kòmsi Hennessy gen dwa di, ou konn sa k pase, m pral pwomote pwodui m nan. Paske nou se Ayisyen, n ap konsome yo. La se kote pozitif lan w ale. W ale pi dirèk dè kote ke nou ka chache sipò. Egzakteman. La, ou gon makèt, anpil bagay w ap gade nan televizyon, w ap gade yon match baskètbòl oubyen yon Super Bowl. Ou konn konbyen kòb yo peye pou reklam yo, chak ti reklam yo? Milyon. Konbyen milyon moun k ap gade? Donk, moun sa yo toujou enterese a pwodui pa yo an pase la pou yo jwenn vizibilite. Mwen menm se la ke m ye. Petèt ke nèg yo ap fè pale anpil, eseye retire sa Nu Look fè a, paske oh se Nu Look, se pa Klass, se Disip, se pa Zenglen, se Harmonik, se pa Kai, se pa Vayb. Mwen m pa la ditou. Paske èske kòmsi on di ke ou pran tan pou sòti, dayè ou gen anpil moun ki te anfèt di ke fò sa fèt, ou vin finalman enterese, èske ou konnen ke nan mwens ke 3 jou, 3 jou, ke Nu Look ta pral bay 1 milyon view? Èske ou ta atann sa? Non. Pa. Men menm, menm, menm. Ou konprann? Nou te jis konnen ke nou pral fè yon bagay pou fèt dè mè e nou te fokis sou fè yon bagay ki pou fè moun plezi. Ok. Ou konprann? Men afè milyon view mwen m pa t la. Kounye a, lè nou vin wè l posib e nou di tèt nou poukisa nou pa ka eksplwate sa? Poukisa nou pa ka gade si makèt la ka enterese plis moun? Ayisyen pa janm sipòte sa ki pozitif. Yo toujou ap chèche yon bagay pou yo, alò m pral di la plupart des Haïtiens, m pa pral di, m pral jeneralize. Ou konprann? Men lè moun pa nan kan w, li toujou wè, a monchè sa pa anyen. Tankou lè yon moun di ke 1 milyon view pa vle di, non, pa vle di 1 milyon moun ki gade l. Se pa konsa pou wè l, bon l ka plis ke 1 milyon. Paske pa gen anpil moun ki gade show an pou kont yo. Lè yon kay gen 5 moun ki chita gade l, mete l sou televizyon, 5 moun sa yo, nou pa kontwole 5 moun yo. Paske se yon sèl IP address, tankou gon pakèt bagay nou menm nou dwe kite dèyè pou nou pouse sa nou ye a, pou nou pouse kilti pa nou an. Dayè, se yon mal pou yon byen, paske pandemi an deranje nou tout. Men li vin bay yon ouvèti sou kote virtyèl ke endistri an ka eksplwate an. An nou pa vann ti patizanri, an nou pa vann polemik la nan sa. An nou wè kote pozitif la ladann. Kisa ki ka sòti de pozitif nan HMI la? Ok, ann gade maestro, la ou li gen kote pozitif ladann, ann fon tchèk poun gade èske apati de 1 milyon view sa, gen de sponsor ki kòmanse de gwo biznis ki kòmanse tcheke Nu Look. Èske ou jwenn sa? Bon, m panse ke si Nu Look ta pwograme ankò, oubyen Arly Larivière, e li ka gen sponsor, gen moun ki kòmanse rele, paske mwen ou konnen nou menm nou gen plizyè fòma. Ok. Nou pa vle pou n lasan. Trè byen. E moun gen dwa wè se yon lòt bagay ki pase, pou kite Nu Look la chalè ke l ye a. Paske m wè w manyen kibòd la la, Binga se yon kibòd ou pral bay non trè pwochènman. E pa sa m di, papa. Non, n ap gade. Donk, ou se yon atis ki gen plizyè lòt bagay ke w ka fè nan mizik lan, kareman. Bon, nou te gen yon fòma ki te mache trè byen ki rele Arly Live and Friends, bagay nou ka itilize sa. Donk sa se yon lòt fòma li ye, li pa full band nan, nou fè yon fòma redwi kote nou fokis sou, nou redwi longè mizik yo, epi nou jwe plis mizik ke posib. Paske fò m di w sa an pasan, kote n jwe lòtrejou la, nou gen plis de, nou gen yon pakèt mizik ke n pa gentan jwe. Pa egzanp, nou jwe 4 èdtan edmi, wi se vre, nou jwe yon pakèt hit, se vre, men si w gade nou pa jwe yon mizik tankou À cœur ouvert, nou pa jwe À qui la faute, nou pa jwe Nos indifférences, You and I, nou pa jwe Cookie. Kòmsi gon pakèt mizik ki pa gentan jwe non. Donk sèdi, si pral gon lòt pèfòmans, gen lari a ki gentan bay, disi mwa jen ka gon lòt pèfòmans Nu Look, donk ou ka fè, ou kapab bay yon lòt prestasyon live avèk lòt nouvèl mizik sa p te pase avan yè, ou ka fè sa? M pa pral di m pral retire yo totalman, men kanmenm si m retounen, m pap ka pa jwe À cœur ouvert. Moun ap, paske m gen anpil moun ki rele m pou sa, ki plenyen paske yo pa t tande À cœur ouvert, gen moun ki te swete tande À qui la faute, gen moun Cookie oubyen Nos indifférences se mizik prefere yo. Donk, chaje mizik ke nou pa gentan jwe, men. Ok, ok. E fanatik Nu Look yo, mwen, yo trè ensiste sou pwen sa. E kòm djaz ki gon yon repètwa ase rich. Men ann gade, la ou gon flèch ke w fè ou sòti. Donk, se, ou vle wè ke atis lan n ap pale de Gracia, se yon atis k ap chache yon konkirans, l ap chache yon konpetitè. Donk, se a li ke misye vize nan moman. Èske w ap pick up li oubyen w ap give up? Ban m yon ide. Monchè, Gracia kite Gracia nan politik. Gracia se senatè, kite l vote lwa ki bon pou konpa dirèk. Ou pa pick up? Travay sou lwa ki bon pou mizik lan. E konsèy w ap bay la? E konsèy w ap bay Gracia la? Kòman? E w ap bay Gracia konsèy. Men kòmsi, di m si w ap pran l oubyen w pa pran l. Misye gen twòp chapo. Donk si m ap pral nan fè konpetisyon avèk senatè, l p ap bon. Paske senatè a gen djòb pa l. Donk senatè a ta sipoze wè views la i enpòtan pou kilti lan. Donk misye ta ka al vote de, panse a vote de lwa. Yon kesyon de vizyon wi. Ki ka pwoteje sa ke n ap fè a. Paske lè sa l ka di ke si sa fèt, makèt la gen bagay ki ka fèt ladan l. An nou estriktire l, pote de, panse de bagay nan palman an. Bon, Gracia Delva se aya, zanmi pa m. Men la, ya, travay pou nou. Donk, Gracia. Paske fò w kontinye fè djòb pa w la. Ok. Alò, Gracia kontinye pou l di tou, paske fò m di w sa trè enteresan, lòt atis yo, e nèg yo jwe sou li. E misye ale pi dirèk, li di ke ou se yon mizisyen a siksè, men w pa yon atis a siksè. Sa vle di kisa? Ou pa yon atis, m pa konprann. Gracia pa konn sa l ap pale a. Se pa konnen pou fè sa? Misye pa konn sa l ap pale a. Paske pou Gracia te konn sa l ap pale a, fò l kite Ayiti, epi pou l ap vwayaje, pou l ap fè yon pakèt bagay avèk Arly, pou l rive Lèzantiy, pou l monte an Ewòp, pou l konprann sa Arly Larivière, kòmsi pou l reprezante kòm atis. E pou l konprann sa. Menm an Ayiti tou. Gracia sipoze ta va fon ti chita oubyen fon ti tou avèk Arly, l ap konprann plizoumwen sa Arly an vle di. Donk, ann kite senatè a nan. Nèg isi move. Anfèt, se trè bon. Maes, si m ap gade do w, m wè do w trè bèl. E modèl chèz sa yo, e bagay wa chita, kin. Donk, se pa djòlè. Men fò n gade yo tou. Zye m bon mwen. Paske gen de jou leve ou ka leve an king. Ok, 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 ok. Donk kòm jodi an, konparativman jodi a e king nan p leve? Non, m pral gade, m te di m pral FaceTime avèk DYS Show. Ok. DYS Show, moun yo pral wè m fò m chita. Sa son sans atis wi li ye. Se lè w atis wa konprann. Dadou, Dadou bagay serye wi. Non maestro se sa, e se showbiz, e tankou e senatè a e atis an di ke bagay yo pa pèsonèl. Donk dèfwa gen de kesyon e ki twò konsantre, men jodi a moun yo bezwen plis divèti yo, mwens konsantre, e se di de bagay ki kab mete moun yo dan lanbyans. Se pa mete w nan pozisyon kote ke de repons ke ki pa gen kesyon pa gen repons, men se ta poze de kesyon tou ki ka bay yon repons ke moun ka e ki valab. M panse sa se trè enpòtan. Donk jodi an, Arly Larivière leve an king. E fò m di w ke mayo sa a, li t ap fè anpil nèg byen. M p ap ba w manti. Lè w ap pran, pran plizyè. Se bon. Donk Maestro, konfime pou le mwa de jen? Bon, e n ap travay, n ap travay sou sa nou vle fè a. Paske nou gen plizyè moun ki tcheke e pou nou konn tounen, ki fòma ke n ap itilize. Ok. E n ap gade, n ap gade, n ap eksplore, nou pa prese, nou pa prese. Men sof ke m pwomèt nou, si gon bagay k ap fèt, l ap sòti, li p ap 48 è menm jan avèk sa k te fèt avan. Avan. Sa avan te move anpil. 48 è ke m pral di mèsi a tout moun ki te ede n. Paske Zagalo, se te, misye pa dòmi pandan 48 è sa, ou konprann? Pou te make sure ke sa reyalize, m pral salye de nèg tankou Ronito anba, e tout ekip Nu Look lan, men, Frè Jasmin, gon pakèt nèg dèfwa ou bliye lè w ap pèfòme ki kreye ti, ki fè ti jalouzi. Men bliye Frè Jasmin, Maestro, onètman, non pèfòmans Nu Look, tankou tout djaz fè l, e di m ke non Frè Jasmin an pa monte a, e li manke elegan. Li pa elegan. Paske. Lè l pa monte, non, li pa elegan monte. Ok. Ban m di w kisa, kòman mind atis lan fonksyone. Ok. Ou wè moun ki pale avè w avan ke w fè espektak la, avan ke w monte sou sèn nan, anpil moun konn wè ke non sa rete nan tèt ou. Ok. E pandan w sou sèn, ou pa gen yon lis pou w ap site. Tankou ou gen dwa panse ke w site non moun nan epi ou menm ou pa janm site l. Wè, se vre. De moun, se pandan w ap chante, w ap di kèt. Paske lè mwen menm sou sèn, premye, kòmsi fokis mwen, premye sa m konnen m genyen kòm travay, se ofri moun k ap danse yo yon bagay ki pou fè yo plezi. Ok. Donk, se sa, shout out lan, li enpòtan, men se pa premye bagay ki nan tèt mwen. Donk, lè Frè Jasmin, pa egzanp, se youn nan bagay ki te deranje m, lè m gad, m ap tande pèfòmans lan, epi m ap tande tèt mwen, m di, kèt, apa m pa tande non Frè Jasmin, men m sezi. Paske li otomatik pou ta tande Frè Jasmin. Donk, w al regade pèfòmans lan ankò? Kiyès? W al regade pèfòmans lan? Oh, m annik fin jwe, m fin gade bagay sa 6 è di maten, m chita, m met afè m nan kou, se kòmsi. E pa bagay 3 pous, bagay 80 mil anlè. E m konprann. Donk, se enpòtan. Lè m tande bagay sa, de zanmi Nu Look, tankou Fanfan Senatus, m pa tande non l, m tande Frè Jasmin, waw, bagay sa yo deranje m. Yo deranje m. Men, m pral di w, se de bagay ki ka rive lè moun ap fonksyone. Tankou, nou, mwen menm se yon moun ki pa fake. Si l fèt, m ap al rele moun nan dirèkteman, m di, e monchè, apa m wè m pa site non, monchè m sorry. Paske bagay sa, defwa w di tèt ou, ou p ap site non moun pou evite bagay sa yo. Ou toujou retwouve w nan menm sitiyasyon an. Paske ou monte, ou Fidle, ou pa di zip, ou di, ou kwè m di Lyonel? M towo sa, ou te gentan pa site, ou te gentan pa site non towo sa. Ann gade maestro. E, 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 frè m, e, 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 non, non. Men m di misye w la. E, maestro tande non. E, jodi an la, si n ap gade kesyon pèfòmans live Facebook lan, e, live lan, kote tout moun ap gade l, avèk pèfòmans club yo, ki yonn ladan ki te kapab, kijan ou santi w nan pèfòmans live yo? Kesyon an nòmalman. Èske l fasil? E li, mwen, li pi fatigan. Paske w ap prepare tout bagay. Paske mwen menm, fò m di w, nan pèfòmans sa a, m fè 48 è, mwen menm afè dòmi an, se apèn si m dòmi inèdtan, e dezèdtan ladan l. Paske m te vle, pa bliye, se yon desizyon k pran trè ta. Ok. Reyini tout eleman yo pou fè sa, enben, li pa t fasil. Ok. Donk, lè sa a, ou pa ka dòmi vrèman. Nenpòt ki ti dòmi k pran w. Donk mwen menm m te, m prefere fè yon toune, m pa fè yon grenn pèfòmans konsa. Tèlman gen presyon. Paske w ap kenbe tout moun pou bagay la senk, epi chak moun te gen orè pa yo, pa bliye se yon bagay last minute planifikasyon. Donk ou oblije ap bay tèt ou anpil presyon pou ke ou fè sa ke w fè a. Men konekte avèk piblik lan. E nan may ou, devan w lan pa gen pyès moun. Zye w bay sa. Men kounye a se may ou konekte avèk piblik la a distans ke yo ye? Bon, e la se, sa se sekrè pa m. Ah, ok. Ah! Ou panse si w di la, gen nèg k ap pikòp? Men se yon kesyon kanmenm. E, anfen, e, nou klè ladann. E, men, Gen anpil moun ki pale de sa, sa li menm li rantre nan kad jisteman pou nou sipòte e mizisyen k ap jwe nan benn nan e pou yo kapab kenbe, men èske n di nou pa pral bezwen konnen e sa k te fèt oubyen sa ap rantre e men kanmenm èske sa li klè nou kapab jere tout mizisyen distenkteman o nivo de rantre, de moun ki sipòte, sponsò, sa yo bon? Wi, yo pa t mal, yo pa t mal. Pa gen grand choz paske nou te gen yon ti pwoblèm de, te gen yon ti Cash App nou te bloke, Zelle nou te bloke, men le peu de sa k te rantre a te pèmèt nou jere tout bagay. Ok, ok. E lari a ba w bèl satisfaksyon onètman, e m tande gen moun ki pale, k bay sèvis, e yo trè satisfè, e m ap di w onètman tou, e di yo sa satisfè. M klè avè w. E sa pa dakò a, wi. Nou toujou di pawòl yo. Ide a se Nu Look, men Nu Look se yon ekip. Sètadi Nu Look la ap mache, se pa mizik ke m fè nan studio an sèlman. Lè m fin nan studio, m travay tout bagay, ok, l deyò, nou fè pwomosyon. Men gen moun k ap ede fè pwomosyon an, gen moun k ap jwe mizik lan, pa egzanp, mizisyen sou sèn, e tout ekip la ki ankadre Nu Look lan. Pa egzanp, lè w di konpayi son, monchè, m bezwen w ta vini depi nan samdi pou enstale. Konpayi son rele alelouya wi, tout semèn nan net ou de ou. E misye k ap chofe pou fè konprann yon pakèt bagay, men se pa anpil bagay, men se reyisit la. Pa egzanp, sa k fèt la tèlman bèl ke se pa yon bagay mwen menm nan premye tan, fò m di nou ke se pa yon bagay m te vle fè. M pa t vle fè l ditou. M pa t anvi fè l. Men lè m vin reyalize l, m gade, m wè jan moun yo apresye l, ebyen se pa rantre kòmsi sa n rantre finansyèman palan ki te enpòtan pou mwen. Jis sa ki fèt la, tankou jan moun yo renmen l lan, jan moun yo pran plezi ladan l. M ap gade jiskaprezan m gen mesaj k ap vini sou pèfòmans sa a. Gen moun jiskaprezan k ap ekri Nu Look pou di mèsi. Gen moun ki kòmanse ap menm di nenpòt lè Nu Look ap fè ankò, nou ta renmen sponsor. Tankou sa yo, se sa yo ki enpòtan pou nou. Epi bliye manman yo, jan m jwenn anpil mesaj de medam yo pou di m mèsi pou pèfòmans la. Sa se yon ti jan entèn, men kanmenm fò n poze kesyon. E toutfwa ta gen de moun jiskaprezan ki ta deside e fè ti Cash App, Zelle, oubyen èske toujou tou gen moun, yon de volè donk ki toujou ap fè Zelle, Cash App, èske Nu Look prèt pou toujou aksepte oubyen kontinye aksepte jan de òf sa yo, kado sa yo? M pral di w, m pral di w, gon grenn bagay fò tout moun konprann. Se pi gwo bagay pou ki rive w, lè moun nan nan moman foli l, li ta anvi fè donasyon, li anvi patisipe epi Cash App oubyen Zelle ou bloke, pa fonksyone. Ou wè lè sa, dènye kout gita a, dènye nòt ke w te pran an, dènye ou se yon istwa, ou te di, oh my God, mizik pa m nan, mesye fò m ba, epi depi sa pase papa, ou kite pase, ou pa jwenn anyen ankò. Fini. Se di ke pa gen anyen k antre ankò. Ide a, kite m di w Dadou, se pa te vin pèfòme pou Cash App, pou bagay. Zelle. Li trè byen ke moun yo te sipòte nou, apresye sa, nou bat bravo pou yo. Nou di yo mèsi anpil, nou p ap janm sispann di yo mèsi. Men ide premyè lan, se te bay yon bèl pèfòmans, ofri moun yo ki gen lontan ke yo pa sòti, yo lakay yo avèk presyon tou sa, e kote y ap veye kowonaviris ki debalanse lavi nou, yon bagay pou ke omwen pandan kèlke zè, yo te di tèt yo, waw, lavi ka kontinye. Donk, se te ide premyè lan. Men, apre sa, bon, tout bagay Nu Look yo toujou la, men nou pa pral di moun kòmsi kontinye fè bagay, paske se pat, nou pat gon koz dèyè sa. Se te yon bagay pou, kòmsi nou t ap ofri moun yon bagay, epi yo vle, yo patisipe, yo ede, tout bagay. Men se pa, nou pa pral, nou pa vle al la. Ok. Men la, ou konnen tou gen pa mal de moun tou ki te estime, ki te vle fè de jès avèk Nu Look nan moman sa, pèfòmans lan. Men, pa konpòtman, men de deklarasyon ke w te fè, ou te montre ke se pa t enpòtans lan sa. Donk ou pa t twò fokis sou kesyon Cash App Zelle lan. Anpil moun te remake sa, e gen moun ki di ke yo ta pral fè l, men Arly pa t twò sou sa, yo pa t vle pou yon ti jan deranje, e tou sa. Donk se sa. E non, e vrè! E lari a m ap ba w wi. M ap ba w lari a. E menm jan an, dènye klas lan, Maestro Richie pa pale yon mo nan bagay sa, li te plis rete se pa chanje non chanje, epi bon vin pi bon. Donk Richie gon bò, gon bò, ou menm avèk maestro a nou, Jericho e Billy nou anfòm? Yo di m 4 è di maten nou nan telefòn sèjousi. E pa vre, e pa vre. Men tande m tande. Non, nan moman la, maestro a fokis sou afè pa l. Ah ok, li gen bagay nan men l? Ou lage yon pe bagay nan men l? M pa lage anyen nan men misye. Ah konsa menm. Se tchèman la n ap jere, se tchèman la ap jere. Donk men men, m pa vle moun konprann ke m di sipò pa t enpòtan. Se pa sa m di. M di ke si Cash App Zelle bloke, sa pa p anpeche nou pèfòme. Fè paske se plezi n vin vann. Ou konprann? Donk si l bloke, pa gen pwoblèm. Paske èske si Cash App Zelle bloke, nou te ka di nou p ap jwe ankò? Se pa antre peye m te di. Wi, pa antre peye. Done deal wi. Antre peye. Donk, nou pa ka di moun, oh, mezanmi ret tann nou yon segonn la, yo di Cash App la pa travay, n ap pran yon ti poz, n ap retounen talè. Non, pa konsa, ok. Cash App p ap fonksyone, sa pa ka kanpe n sou wout, sa pa. Konpa dirèk li ye. Devan, devan. Se byen, e maestro, m kontan, e ou te mete w disponib e pou nou.